seremoni legliz. Petra, kòmsi yon ti wòch. Donk, ki vle di ke nou aprann kounye a, nou wè ke Ewòd tou, Ewòm se te sa, yon Edomit, se te yon pitit Edòm. Se sa k fè w wè ke mesye Ewòd yo pa te vle wè Jezi ki te yon Jwif. Edòm, manman Edòm, se te yon Women. Men li te fè pitit avèk yon Jwif. Lè w di w Jwif, Jwif sòti ki sa? Nan Jida. Ki pwofesi ki te fèt sou Jida? Pou moun ki sonje, li di w, Et toi, Bethléem Ephrata, petite entre toutes de la nation, ou tou piti ant tout tribi yo, men de là sortira pour moi celui qui dominera sur ki sa? Israël. Se apati de Jakòb kounye a la ki kenbe anj lan ki di ke tout tan w pa beni m, m p ap lage w. Se lè sa Bondye vin fè yon alyans. Gon gon diferans antre pitit Sèm yo avèk pitit Kam yo, e se sèl diferans ki gen. Gen yonn nan yo ki sanse anba yon alyans, gen yonn nan yo ki sanse la, ki sanse se nan mitan yo ke pitit Sèm yo grandi. Se sa fè lòt jou nan referans nou te ba ou, nan nou te pale d'Etyopi, nou te di w ke Bondye te di yo konsa, èske se pa menm jan Izrayèl nou ye avèk Etyopyen yo? Ebyen, anvan krik krak, nou kouri n al sere nan mitan Etyopyen yo. Nou kouri n al sere nan mitan Ejip, nan mitan pitit Kam yo. Ni Ejip, ni Etyopi se pitit Kam yo. Nou tout konnen ke Ejip se Ejip ki te mete pèp Bondye ann esklavaj pandan anpil tan, ke Moyiz te vin delivre yo. Èske nou la jiskaprezan avèk mwen? Nou pa gade toude pèsonn. Si nou gen pwoblèm, antre nan lè mèkredi yo, mande pastè ou, lè sa l gen chans pou l reponn tout kesyon. E se yon bon pwofesè ki rete nan Labib. Si nou pral di w yon bagay ki pa nan Bib la, n ap di w non, sa pa nan Bib la, sa se yon komantè. Men jiskaprezan, tout sa m ap di w la, w ap jwenn yo nan Labib, tout pwomès yo. Premye pwomès nan Jenèz 12, kote Bondye rele Abraram. Ki kote Abraram sòti? Se menm jan nan etid nou t ap pale de Irak, youn nan kesyon yo te sòti, yo di konsa, ki peyi kounye a la, ki peyi kounye a w kapab jwenn nan Babilòn, ansyen Babilòn? Te gen yon moun ki te reponn, m kwè se te sè Ro ki te reponn, li di w Irak, l ap fè pwen. Donk ki vle di, bò zòn Mesopotomi, se la ke Abraram te sòti, nan tout nan zòn sa a. Men kòm mwen di w lè sa a, Jafèt poko te sou moun. Se sa k fè ke li pa, ou pa wè l nan istwa sa a. Donk, Abraram sòti nan zòn Irak yo, Mesopotami, li mache l al ki kote? Sa n ap pale jodi a nan kat pitit Kam yo, ki sanse Ejip, Etyopi, Libi, avèk Kanaran. N ap pale de Kanaran kounye a la. Oke? So, Abraram mache nan zòn Babilòn yo. Abraram vin sanse rantre Kanaran. Ke nou wè la a, ke tout moun ap di ke Kanaran modi e se pou Kanaran e vin esklav pou tout vi l. Se sa k te siyen. Se yonn nan bagay ki te fè nou menm nou te antre nan esklavaj, se paske yo di ke, men Labib te di tout pitit Kam yo, byenke w gen diferans nan pitit Kam yo. Gen pitit Kam yo ki anba alyans, gen pitit Kam yo pa anba alyans. Men, pitit Kam sa yo, Izrayèl, se nan mitan yo l te grandi. Èske nou la avèk mwen jiskaprezan? Ok. Donk, si nou on ti jan twouble, branche lè mèkredi, n ap tande pastè Lo. Donk, kounye a la, nou rive sou Kanaran. Nou te byen di w ke nan nimewo ki te montre kisa Etyopi ye, Etyopi vle di figi boule. Se sa l vle di. Ale nan Strong chèche, se sa l vle di. Menm jan Kam, Kam ki sanse papa figi boule. Kam tou, lè w al gade nan mo, nan nimewo mo ki pale de Kam lan, li ba w plizyè siyifikasyon, pami lèkèl li di w se yon moun ki gen yon po sonb, yon moun ki sanse rete yon kote ki cho, yon moun ki toujou ap sye, k ap transpire. Donk, nou wè tout zòn sa yo, sa fri. Èske nou la jiskaprezan? Ki vle di lè Abraram sòti, Abraram sòti bò zòn Irak yo, se t a pye moun te konn vwayaje, pa t gen avyon lè sa, menm jan lè Jezi t ap kouri sòti ann Izrayèl, ki kote l t al ateri? Kanaan, lè yo t ap chache touye Jezi, lè Edòm, menm ras Ewòd yo, t ap chache detwi Jezi, yo pran Jezi, yo mete l sou yon ti, yo pran Mari, yo mete l sou yon ti bourik, ki kote l al sere? Ann Ejip, nan mitan pitit Kam yo. Èske nou la jiskaprezan? Ok, donk jodi a, nou bezwen konnen èske Kanaan. se yon pèp ki modi vrèman. Se yon pèp ki merite rete nan esklavaj tout tan pou jis lè l mouri? Oubyen èske se yon kostim ki taye mete sou Kanaan pou kenbe l konsa pèpetyèlman? Premyèman, mo malediksyon an, mwen gen twa referans pou li nan Strong. Twa definisyon sa yo, twa mo diferan. Menm jan m te pale w de twa mo ki gen, menm jan m te pale w de de mo ki te vini avèk konèt, ginosko avèk aida. Premye mo a se Strong 76 21 ki di Shebuwa, Shebuwa. Sa se nan Ansyen Testaman, donk se Ebre. Li vle di se yon curse ki mache avèk yon alyans. Ki vle di si w pa fè sa, w ap jwenn sa, si w fè sa, w ap jwenn sa. Pastè Ro te pale de Jenèz 28 ki pale de sa. Paske pitit Izrayèl yo, yo menm yo anba yon alyans. Ki vle di alyans lan pa gen kesyon de gras la. W ap fè sa, m ap fè w sa, paske yo konnen ki alyans yo te genyen, ke Ezayi te pèdi, ki vle di Ezayi rayi frè l pou jiskaprezan. Ki alyans li te genyen? Kounye a la, ou pral sanse m ba w otorite, m ba w dwa denès, se ou menm ki pral gouvène alafen. Lè Edòm vini, Ezayi vini, Ezayi mande pou yon ti bagay tou. Ezayi, li di m, m sòri, m gentan ba frè w la tout dominasyon. Donk, men ki krim Jakòb, Izrayèl, ap pote depi lè sa pou jiska jodi a. Èske nou konprann? Nou la jiska prezan? M pa vle pèdi nou. Donk, kounye a la, nou prale avèk ou nan twa siyifikasyon sa yo, twa definisyon sa yo de twa mo sa yo, ki vle di menm bagay la. Premye a se 76 21 nan Strong, Shebuwa, ki vle di yon malediksyon ki vini avèk yon alyans ou siyen. Menm jan lè moun al kay bòkò, yo panse se bòkò sèlman yo fè w siyen avèk san, epi yo blije chak ane pou y al pote sakrifis yo, e y ap fè l, paske yo konnen san fwa ke sa, dyab la pete pou yo. Men dè kil saji de Bondye, Bondye di fè sa, a monchè Bondye gran e kon li gen konpasyon bagay konsa, e pa gen pa gen pwoblèm, ou ka dòmi sou sa. Ou konprann? Donk ki vle di ke yo bay la kòm yon, lè yo ba w definisyon mo a, yo ba ou yon pasaj nan Jenèz pou ba w, pou fè w konprann pi byen, nan Jenèz 24, 8, sa se lè Abraram te di sèvitè li, al chache yon madanm pou mwen pou Izaak. Kounye a nou Kanaan, nou nan Kanaan, nan mitan pitit Kam yo, nou se pitit Sèm, mesye sa yo, yo pa vrèman siyen yon alyans. An nou ale pou mwen bò zòn Irak pou al pran yonn nan fanmi mwen yo la, paske Abraram poko te nan Bondye lè Abraram te Babilòn. An palan de sa, èske w konnen Babilòn se la ke nan Jenèz 11, se la Nimwòd te sòti? Konbyen moun ki konn istwa Nimwòd, Tour de Babèl? Konbyen moun ki konnen sa? Oke, donk ki vle di ke Nimwòd se te pitit kisa? Pitit Kouch. Pitit figi boule. Kam se te granpapa, se te papa figi boule. Kam se te granpapa Nimwòd. Donk, èske nou la jiska prezan? Ki vle di, se sa ke m di. Nou poko ka rantre nan Jafèt. Jafèt pa t nan bagay sa yo. Se te Sèm, kote Izrayèl sòti avèk Kam. Se te yo de a ki sanse ap fè pitit ansanm. E lòt jou, pastè Ro te montre w sa, li di w Bondye te voye w nan mitan Kanaan, yonn nan pitit Kam yo. Ki vle di ke Sa pou mesye yo te fè, pou yo te fini avèk tout pèp yo, men yo pa te fè sa, yo kòmanse ap marye avè yo, eksetera. Se sa k fè nou wè lòt jou nou te pale w de Iri, sa ke David te pran madanm li an, li te pete fyèl li pou l pran madanm li. Iri, nou te gen yon kesyon ki te sòti tou, se te kisa, yon Etyen. Iri se te yon Kananeyen, madanm li se te yon Kananeyèn, ke David te pete fyèl Iri pou pran madanm lan. Èske nou la jiskaprezan? Salomon se pa sa l te, Salomon pa t manke. Salomon te gen konbyen mil? Salomon podyab, li pa t gen tan pou l dòmi. Li te gen 1000 fi. Nan Kantik dè Kantik, nou te pale avèk ou de yonn nan fi yo Salomon t ap marye avèk li. Kantik dè Kantik se yon istwa damou. Kote nan Kantik dè Kantik premye, vèsè 5, kote l di konsa ke m nwa, mwen se yon figi boule. M nwa men m bèl. Sa fè w wè figi m boule konsa e paske frè m avèk sè m yo te fè kont avèk mwen, yo mete m travay nan solèy la, travay nan jaden. Menm jaden pa m m pa t gen chans pou m okipe. M nwa men m bèl, m byen fèt. Donk se sa k fè ke David t ap e te touye yon Kananeyen pou pran madanm yon Kananeyen. E pou wè pou Kananeyen sa yo Bondye pa nan jwèt. Ke se wa w ye, w ap pran baton. W ap pran baton, l ap desann pantalon, pran pantalon pou l kale. Donk ki vle di ke se pa sèl David non. E pa sèl David non, gon lòt wa ankò ki pral, malgre li mouri, yo touye 7 prens, 7 pitit li. Èske nou te konnen ke, pou moun ki te la lè pastè Ro t ap pale sou Gabawon, nou sonje Gabawon, lè Bondye avèk Izrayèl, pèsonn pa ka pran Izrayèl. L ap mache pran, l ap mache pran, l ap mache pran. Paske Bondye te di l ap ba yo Kanaran, akoz de malediksyon sa ki te pase, malediksyon Kanaran sa a pase deja. W ap esklav, esklav frè w, se yon pakèt esklav ki sòti ann Ejip ki vin fè w esklav. Gabawon se te premye gwoup ki te nan esklavaj. Ki sa Gabawon te fè? Li fè prèske menm jan avèk Balaam, avèk Balahak. Balahak ki te wa Moab, pitit Lo yo. Tout etid yo kounye a konnen pitit Lo yo, Moab avèk Amon. Donk, ki vle di, lè yo wè ke Pitit Izrayèl yo ap mache pran yo, miray Jeriko ap tonbe. Yo di, bon, si nou pa ta pran, blije lage yon malediksyon sou mesye sa yo. Malediksyon sa a, men bon malediksyon sa a. Se yon òm ki lage yon malediksyon. W ap jwenn li nan 68 92, e ki rele, ki di, Kabab, non, Kwabab, ki vle di yon curse ke ki pwononse, anglè a di w utter, lè w utter yon curse, menm jan m ta ka di w moun ki nan satan yo, yo konn pwononse dè malediksyon, ke yo gon mo pou sa, m bliye kijan yo rele sa, spell isit, yo konn pwononse spell eksetera. Ebyen se sa ke Balaham t al fè. Ki te yon pwofèt, nou ta ka di yon pwofèt de men. Li nan, li doktè, li yon bon doktè nan doktè nan fènwa tou. Men kòm Ayiti yo di yo de men. Donk ki vle di ke se sa ke nou wè ke se yon lòt mo ankò pou malediksyon sa se kwabab. Ki vle di ke sa fè kon se yon òm ki pwononse yon curse. Ki vle di Noye te se menm jan de malediksyon sa Noye te bay sou Kanaan. Nou pap gen tan pou n ale nan afè Kanaan avèk, paske gon pil moun ki panse se te Kam ki te.